Gon bagay k ap fèt anndan peyi an la, si se pa prezans jounalis yo, li pa t ap fèt. Paske se pa zam nou rale sou moun, se pa M14 nou tire, se kominikasyon politik. Nou gade mesye boujwa yo ki te kenbe peyi an otaj, e se isi a nou te bay konferans, nou te mande pou dola a bese. Si n pa t fè sa, nou ta pral nan 135 goud pou yon dola ameriken. Jodi a, mwen gen de kote dola 65 goud, gen de kote li 60 goud. E lè m ap tande ti machann yo, m tande rèl yo, mwen kòman yo kontan paske bagay yo ap bese nan peyi a. Jounalis yo, fanm tankou gason ki la yo, andeyò de pwopriyetè mèt radyo yo, men nou menm pèsonèlman, m te vle salye nou. Medya an liy yo, konpliman pou nou. M kwè jodi a, gen 3 paramèt nou pral esplike la jodi a. Lè m tande mèt faktori yo. Wè m te di nou yon lè, mèt faktori yo gen yon lè se yo k ap al fè manifestasyon pou dola a monte. Nou wè sa ki kòmanse pase? Yo pa vini dirèkteman, yo voye ouvriye yo. M te nan Nò, m te tande sa ouvriye yo t ap di. M te tande tou ekonomis yo bay pale pou yo. Enben, se pou sa m envite nou maten an pou m pale avè nou, laprès pale, ekri televize. Ouvriye yo pa okipe mèt faktori yo. Yo vle mete nou anfas mwen, yo vle mete nou anfas sa k ap fèt lan. Lè y ap di, òf a dola a se 98 goud pou l rete, sinon yo pral revoke moun. Bon, mèt faktori yo, genlè nou bliye se 39 goud dola a te ye. Bon, lè l te 39 goud, nou pa te revoke moun. Epi jodi an dola monte, dola k monte an, se pa an fonksyon de varyasyon to dola a non. Gwo konpayi miltinasyonal yo peye nou. Sa vle di kisa? Nou te ba moun yo travay a 39 goud pou yon dola. Jodi an dola a monte, se paske nou te bay bato diri, bato farin nan kanpay epi nou gon boulva devan nou. M pa ka konprann jodi an pou n ap voye ouvriye al pale sou kesyon si dola pa monte, ò nou pral fèmen pòt nou. Okontrè, se yon pakèt kriminèl nou ye wi moun faktori yo. Nou pran yon pakèt esklav nou mete yo, nou degize yo, nou fè y ap travay pou nou. Lavi yo pa janm amelyore. Jodi an, lavi chè ap tiye moun sa yo. Epi n ap voye yo pale nan radyo. Epi ouvriye yo tou, atravè laprès m ap pale avèk nou. Èske mèt faktori yo ki peye taks, èske se nan varyasyon to dola a yo peye taks? Non. Sa vle di, dola a bese 39 goud 40 goud, mèt faktori yo, y ap ka toujou genyen moun k ap travay avèk yo. Paske sa 39 goud dola te ye, m pa wè sa ki chanje, okontrè, lè dola monte yo fè plis lajan. Men lè l desann tou, sa pa di y ap fè pèt pou sa. M te vin pale avèk ouvriye yo, ke m sanble yo pa okipe moun ki gen faktori yo k ap voye nan radyo. Dezyèmman, fòk bès pri manje yo li pwopòsyonèl avèk bès to dola a. Tande byen wi mwen ak moun bank yo. Paske gon bagay k ap rive Unibank anndan peyi la avèk Sogebank yo pa wè l non. Sove m ap sove yo la wi. Bon m vin sove nou. Olye nou tande pou nou desann dola a. Paske leve kanpe pral gen nan peyi a pati nan 2 mwa janvye la a. Pèp la t ap pase pran bank yo wi. Bank yo mèt remèsye nou wi. Nou pa rayi yo, okontrè, se sove n ap sove yo wi. Mwen m kwè, gon bagay k ap fèt anndan peyi an, m tande bank yo di, ò, yo pa gen goud. Èske goud la al Sendomeng? Èske l al Ozetazini oubyen l al Chili? M pa konnen. Chak kote w ale, m tande pa gen goud. Maten, fò m poze bank yon kesyon. E sa k fè, silvouplè, Unibank, Sogebank, de gwo towo sa yo, se yo k fè plis krim nan ekonomi an. Nou, òm politik yo, m pa yon ekonomis non. Politik lan vin bay ekonomi an yon ti oksijèn. Pou mesye ekonomis yo, lè dola rive 50, 40 goud, pou yo pran ekonomi an. E pou n gen yon akò ekonomi. Se sa k fè, laprès pale ekri te televize, nou kondane ekonomis k ap pale pou laboujwazi. On seri de jèn ekonomis, m tande yo. M p ap site non yo non, m vin reponn yo la maten an. M tande y ap di, ò, apati de mwa oktòb, dola a pral monte. Ò, se faktè ekonomik ki fè dola a monte desann. M te kwè se bato diri, bato farin ki fè dola a monte. Men sèt fwa si yo jwenn. Mwen menm, m vle di ekonomis yo, se Ayisyen yo ye. Yo pa gen dwa ap prepare tèt moun yo, sikolojikman palan, pou yo gentan prepare pèp la, oh, apati de mwa oktòb, dola pral monte. Bon, dola monte! Se yon favè w fè pèp la wi. Bon, pèp la gentan goute bagay la, pèp la wè bagay la lou. M ta renmen pa pase pran ni bank, ni ekonomis k ap fè tenten pou laboujwazi. Byen antandi, yo pa tout bay ekonomis yo. Gen de ekonomis m tande ki di dola ka desann jiska 35 goud. E sa k fè maten an, nou te gen plizyè pwen pou nou te pale e nou te oblije envite laprès pale ekri te televize. Kounye a, Laprès pale ekri te televize. Bon mezanmi, si galon gaz lan te vann on pri, lè sa te bezwen anpil goud pou y achte dola. Men jodi an jwenn dola pi fasil. Ebyen mezanmi, pri gaz lan tou, fòk li bese. E Pwen gazolin nan avèk dezèl lan, fòk li bese. Men, pwopàn nan, ke Ayisyen yo ap itilize pou fè manje nan kapital la sitou. Andeyò, moun pran bout bwa pou fè manje. Men nan kapital la sitou, se gaz pwopàn nan moun yo pran pou fè manje. Epi, dola a bese, gazolin pa bese, dyezèl pa bese, gaz pwopàn pa bese. Sèl bagay pèp la, majorite oubyen 95 pousan stasyon gazolin yo, se pou moun klas mwayèn yo ye. Moun ki pòv, moun klas mwayèn, e pa yo pou nou pase pran non. Si yo pa vle desann gaz la, n ap chèche kote mesye gwo boujwa yo mete stòk yo. Se la pou n al manifeste. E sa k fè nou bay yon pinga, kòm nou te bay 15 jou pou pri pwodui yo bese, ò nou dekouvri gen de bagay ki fè ti bese, men gen anpil bagay ki poko bese. An kòmsi pri yo retire sou siman an, nou pral gade mesye boujwa yo konsa. Pri yo retire sou fè a, nou pral gade yo konsa. Mwen m panse maten an, nou vin pale avèk mesye boujwa yo. Pa ankouraje kòlè pèp la. Ministè komès, m tande w ap di volonte nimewo telefòn pou nou di kote y ap fè nou abi, pou nou di men ki pri bagay yo. An, nou bezwen fè tiye pèp la, nou bezwen pran nimewo telefòn sa yo pou n al bay laboujwazi li. Pa nimewo pèp la! Pou al tiye pèp la. Non, ministè komès, se pou bay non gwo moun k ap enpòte diri yo nan peyi a, pou pèp la konnen yo. Se pou bay non gwo moun k ap enpòte siman nan peyi a pou pèp la konnen yo. K ap enpòte lèt, k ap enpòte lèt. M tande lèt bon gou a te 50 goud. Men kounye a m tande se 25 goud. Non! Se pou l pi ba. Se pou l pi ba. Ou wè maten an, laprès, m vin mande yon konpwomi. Nou vin mande yon konpwomi avèk laboujwazi. Yo p ap atake nou, nou p ap atake yo. Men fòk yo tande larezon. Se yo ki gen Unibank. Se yo ki gen Sogebank. Se yo ki gen Banque de l'Union Haïtienne. Se yo ki gen Capital Bank. E yo kontwole bank leta yo tou. Yo kontwole non sèlman BNC, Bank Popilè Ayisyèn. Se yo ki enpòte diri. M pa pale avèk detayan non. M pa pale avèk moun klas mwayèn yo non. Men m ap pale avèk moun ki gen bank yo. Se yo menm ankò ki enpòte bagay sa yo nan peyi a. Fòk, si dola bese, fòk pri pwodui yo monte, desann. Kounye a, kisa laboujwazi fè nou? Laboujwazi mete pri yo an goud, epi pri a pi wo pase lè w t ap peye l an dola ameriken. Kòmsi nou pa konprann? Enben, sa m vin denonse la maten an. Pèp ayisyen, nou pral voye manm pitit Desalin yo lakay senk gwo moun k ap enpòte diri nan peyi a. E pa lakay prive yo non, nan antrepriz yo, nan biznis yo. Nou pral ba moun sa yo yon ti kòb pou y al pran ki pri chak gwo moun sa yo vann diri a. Nou pral bay moun pitit Desalin yo posiblite, men nou p ap fè yo konsa non, nou pral ba yo badj pou vakabon pral fè dezòd nan non nou. Pou y al pran ki pri gwo moun k ap enpòte lèt yo, gwo moun k ap enpòte spageti yo, ki pri yo vann jodi a pandan dola a 60 goud oubyen 65 goud, e ki pri yo vann lè l 225 goud pou nou wè diferans la. Tout moun! Dakò, Brana poko janm desann anyen non. Brana pa konn jòj. Ok? Sa vle di kisa? Eskize m, nou te tyen pou pri bagay yo bese. Dat nou te bay lan, nonb de jou nou te bay lan, li fini. Lòt bagay, demen maten, m tande gen yon sikilè 114-2 ki pral sòti. Bank nan peyi etranje yo, pèp ayisyen an, tout sa k pral pase nan peyi a demen, se Unibank ki responsab li. Si gen moun ki mouri, si gen moun ki blese, si gen bagay ki brile, se Unibank ki responsab. Se Sogebank ki responsab. Se ministè finans ki responsab. Se bank santral ki responsab. Tirè, eskize m, sikilè 114-2 an ki mande lè w al pran lajan pou yo ba w li an goud. Se tankou yo pran nou pou yon pakèt egare. Okontrè, m ap pale la li bon pou yo wi. Lè w ba moun yo goud sèlman nan transfè yo, ebyen pral gen yon rate dola atifisyèl. Lè m di atifisyèl la, yo pral sere l yon kote. Moun klas mwayèn p ap ka fè biznis. Pral gen ogmantasyon enflasyon paske p ap gen dola pou moun al achte. Pral gen yon rate pwodui. Fò ba moun yo kòb yo an ameriken. Epi tou, gen 23 mil moun a 30 mil moun ki pral pèdi travay si sikilè sa antre an aplikasyon. Pitit Desalin mande nou pou nou fon sèl avèk mezon transfè yo. E m tande yo di se espekilasyon ti mezon transfè yo ap fè ki fè gen pwoblèm ekonomi sa a. Bon mezanmi, ti malere sa yo, sa Sogebank di yo fè, li fè. Sa Unibank di yo fè, se li yo fè. Kote ti malere sa yo k ap fè espekilasyon? Nou vin denonse sa. E sa k fè demen maten, nou ka gen anpil bagay ki pase nan peyi an. Si sikilè 114-2 an antre an aplikasyon. E sa k fè m panse l te enpòtan jodi an, 11 jou avan sikilè sa a yo vle mete an aplikasyon pou toufe nou, ebyen nou vin rele anmwe pou n anonse tout peyi an, tout sa k pral rive nèt, se Unibank, se Sogebank ki responsab. Paske se yo ki te bay bato diri, yo te bay bato farin, yo pran pouvwa ekonomik nan, yo pran pouvwa politik nan, yo mete l o sèvis yo. Ebyen, m vin denonse sa devan laprès, pou tout sa k pase nan peyi an, pou yo pa di se moun politik, pou yo pa di se lòt moun, men se bank yo ki responsab. Apre sa, laprès pale ekri televize, ou wè CEP yo fòme an, nou pran l, nou lage l nan poubèl. Nou lage CEP a nan poubèl. Bagay sa a pa dwe pale ankò anndan peyi a. E sa nou te vin di maten an. E si yo pèsiste, nou pitit Desalin, nou konn tout sa n ap fè. An menm tan, nou vin mande tou liberasyon Joanel, Job, Killick, Anel Belizaire. Nou vin mande sa maten an. Nou vin mande sa maten an. E se nan optik sa nou te bay konferans lan sou plizyè pwen, paske laprès pale ke te televize, m mande. Se vre gen de medya ki o sèvis laboujwazi, men laboujwazi pa konprann sistèm nan non. Ou pa wè se yon pakèt jèn jounalis ki pi eklere jodi a ki gen vwa pou yo pase mesaj yo. E pa yon bagay lontan depi laboujwazi kontwole 4 radyo se fini non, e pa sa non. Pèp la gen lòt koulwa pou yo pale la jodi a. Jodi a, laboujwazi, ou pa ka fè bagay yo nenpòt kòman. Li vin pale la a, sèlman, nou pa vin menase moun. Men, apre nou tande, se sa m te vin pale la, maten avèk laprès pale, ekri e televize.